mache anba otorite pawòl Bondye, e lè n mache anba obeyisans pawòl Bondye, se lè sa menm pwisans Bondye pral manifeste nan lavi nou. Bondye bezwen nou clean. Bondye bezwen nou pwòp. Bondye bezwen nou mennen yon vi ki fè l plezi. Yon vi ki fè l plezi. Paske lavi nou koute Bondye chè. Lavi nou koute Bondye chè. Kòman lavi nou koute Bondye chè? Paske li te voye sèl Pitit li, Jezikri, vin mouri pou nou, pou nou te kapab gen lavi etènèl. Mwen menm, ou menm, nou kapab chita maten an la. Wi, nou gen asirans nou prale nan syèl la. E nou gen asirans pwomès ke Bondye, Jezi te fè anvan l te monte nan syèl. Li te di lakay Papa l gen anpil kote pou moun rete. Wi, li prale pou l al prepare anpil plas, li pral prepare plas pou nou. Pwomès sa a apatyen a nou menm, paske nou kwè nan Jezi Kris. Amèn. Nou kwè nan Jezi Kris. Jeriko te fèmen, lavil de Jeriko. Sa k andedan, andedan, sa ki deyò, deyò. Men Bondye li menm k abitye chanje bagay yo an favè nou. Bondye k abitye fè mirak. Bondye ki Bondye mirak la, pral chanje bagay la pou pèp la. Lach de Letènèl te la. La présence de Dieu te la. Toujou make sure nan lavi a prezans Bondye avè w. Toujou make sure nan lavi a ou pa pou kont ou. Paske si w pou kont ou w ap pèdi batay. Men w bezwen antre anba Letènèl dèzame ki pa konn pèdi batay. Pa konn pèdi batay.